ap di nou konsa, pastè Job se yon anj li ye sou latè, nou pa janm kwè m. Pastè Job se yon anj li ye, nou pa janm kwè m. N ap kritike l, n ap pale l mal. Se nou menm k ap wè l, men mwen menm, pastè Job se yon anj li ye pou mwen. Epi menm kote a, m ap pwofetize nan dòmi an. Pandan m ap pwofetize, epi m wè je m, m ap gade lwen. Mwen yo wè la, e pa mwen k la. Anwo m ye, anwo m dòmi, anwo m leve. Anwo m kouche. Anwo m manje, anwo m bwè. Ay, ay, ay. Si w gon zye espirityèl, voye je w pou w wè si se mwen k la. Tande byen. Epi, m ap kriye. Pandan m ap kriye, m ap dòmi, m di, Bondye, tout fi ki reskonsab, tout fi ki genyen, poukisa se mwen menm? Mwen menm m pa yon fi tou? Poukisa m ap soufri konsa, Seyè? M pa lage tèt mwen nan nenpòt kondisyon. Poukisa m ap soufri? Menm timoun nan menm m pa ka bay l manje. Mwen menm mwen pa moun isi, m fèt Latòti, m leve Pòdepè. Se yon zanmi ki fè m antre isi. Epi pandan m kòmanse, epi yon ti dòmi vin pati avè m, mwen wè m pral lakay pastè Egalite. Pandan m pral lakay pastè Egalite, mwen m jwenn avè l tankou se yon misyon l wè l fè. Epi m di, pastè Egalite, lakay ou m prale wi. Li di, ou mèt ale wi. Sèl bagay w ap jwenn anpil lapriyè. M di pa gen pwoblèm epi m kanpe omilye wout lan, pastè Egalite lakay li epi kòmanse ap lapriyè, l ap li som. Epi lè m gade gen anpe moun ki anlè m, pandan moun yo anlè m mwen menm m anba yo. Epi menm kote a, mwen wè yon moun ki abiye tankou li gen mayo tèt mò sou li, epi l vini pou l pran m, epi m rele anmwe nan dòmi an, lè m gade m wè yon pakèt anj ki desann ki pran moun nan m pa wè sa yo fè avè l. Aprè m vin reveye. Pandan m reveye, epi m fè yon ti dòmi ankò. Lè m gade, mwen gade nan bò isi konsa, m wè yon granmoun ki chita, li gen yon vès blan sou li epi li chita sou biwo l, yon pakèt moun anj k ap lapriyè. Pandan yo kòmanse lapriyè epi mwen menm m kanpe m bay fas mwen tou nan dòmi an. Lè m gade, mwen voye je m gade nan syèl la. Mwen wè yon moun ki gen yon pwent soulye blan k ap desann. Pandan moun nan ap desann epi je m toujou anlè a, m ap gade, moun yo menm toujou ap lapriyè. Lè m gade m wè pwent pantalon moun nan, yon pantalon blan, yon tèt vès blan, epi anndan vès la gon chemiz wouj. Pandan l gen chemiz wouj lan epi yon kòl wouj, de men l se boul dife. Epi tèlman dife an fò nan men moun nan, m pa ka wè kiyès li ye. Se lè m voye je m, lè m gade m wè se pastè Jòb. Pandan lè m gade m wè se pastè Jòb, pandan m nan lakou lakay manman m, lè m gade m wè l kòmanse ap lage dife. Li kòmanse ap lage dife. Li kòmanse ap lage dife. Li lage dife. Li lage dife. Li lage dife. Li lage dife. Pandan l ap lage dife a, epi mwen nan dòmi an m ap chèche moun. M di konsa, men li wi, m ap di nou konsa, pastè Jòb se yon anj li ye sou latè, nou pa janm kwè m. Pastè Jòb se yon anj li ye, nou pa janm kwè m. N ap kritike l, n ap pale l mal. Se nou menm k ap wè l, men mwen menm, pastè Jòb se yon anj li ye pou mwen. Epi menm kote a, m ap pwofetize nan dòmi an. Pandan m ap pwofetize, epi m wè je m, m ap gade lwen. Pandan m ap gade lwen nan je m, m ap gade lwen. Epi menm kote a, lè m gade, mwen wè granmoun nan ap moutre m kay li genyen, l ap moutre m machin ke l genyen, l ap moutre m tout byen ki genyen sou latè, l genyen tout. Lè m gade menm kote a, mwen vire je m tankou se sou mòn Teleko, mwen vire je m. Pandan m vire je m sou mòn Teleko, lè m gade mwen wè se yon mach ki soti anlè a ki desann. Pandan mach la soti anlè a, pastè Jòb li menm li toujou ap vide dife wi, l ap toujou vide dife, tout men l se dife. Epi menm kote a, mwen wè yon pakèt blan k ap moute mach la. Lè pou yo rive sou twazyèm etaj pou y antre nan wayòm nan, epi gon pakèt nwa ki bese de men yo anlè epi y ap chante, Lè son trône le roi de gloire. Epi yo kòmanse chante. Pandan y ap chante nan dòmi an, alelouya, pandan y ap chante, epi menm kote a, y ap repouse blan yo. Blan yo ap desann, y ap repouse blan yo pandan blan yo ap moute, epi yo toujou ap chante, Lè son trône le gloire de gloire. Pastè Jòb ap lage dife, l ap lage dife, epi pandan yon blan pral moute pou li rive anlè a, pou l al kote mèt la, epi menm kote a, lòt moun yo ki te devan yo pran yo, yo voltije yo anba. Epi nwa yo menm toujou ap lapriyè, yo toujou ap lapriyè, epi yo pran dlo, yo vide sou blan yo, epi mwen menm, m toujou ap pwofetize, epi je m ap gade lwen, m ap chante an anglè, m ap pwofetize nan dòmi an, pastè Job toujou ap lage dife. Se konsa m te fè revelasyon an. Amèn. Ah, fanmi. Ah, revelasyon an long, men li gen anpil mesaj ladan l. Alelouya. Li gen anpil mesaj ladan l. Amèn, legliz. Amèn, legliz. E ban m di w yon bagay, blan je vèt k ap fè Ayisyen pase mizè, Letènèl gen pou l kontra avèk yo. Li gen pou l kontra avèk yo. Blan je vèt. Blan je vèt. E ban m di w, pou m sensè avè w, si mwen menm m di tout malfektè nan peyi a, mwen yo wè la, e pa mwen k la. Anwo m ye, anwo m dòmi, anwo m leve, anwo m kouche, anwo m manje, anwo m bwè. Ay, ay, ay. Si w gen yon zye espirityèl, voye je w pou wè si se mwen k la. Voye zye w pou wè. Si w gen yon zye espirityèl, voye zye w pou wè si se Jòb ki la. Anwo m ye. Si m t anba, mesye, m pa t egziste ankò, mesye. M pa t egziste ankò. Si m te sou latè, mesye, nèg isi, wi. Nèg isi pou levanjil sa a la. Ey! Anwo m ye. Premye frè. E van m ye, pase m pase m ale. Van m ye, ou ka kenbe van? Ou ka tchwe van? Ou ka mare van? Ou ka gen kontwòl van? Alelouya. M deklare nou chak ki la ke Letènèl fè n tounen van. Ke Letènèl fè n tounen van. Ènmi yo mèt ponpe, yo mèt fache, yo mèt boude, yo mèt mate, yo mèt di tout sa yo vle. Se van n ye. On yota p ap soti sou lavi nou avan lè o non de Jezi. Alelouya.